Ou ansent pou li, pou Jimmy? Non. Ki jan de bagay w ap di m la, machè? Ki bagay w ap di m la? Ou di m Jimmy vyole. Jimmy pa fè yon bagay konsa. Li pa vre. Oh, sa vle di cheri, ou panse m te ka bay yon manti sou zanmi w lan? Li pa janm fè yon bagay konsa, franchman. Franchman, ale, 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 ale. Sòti. Enben ok, m pral dèyè rad mwen. Ki rad ou pral dèyè a? Ki rad ou pral dèyè a? E al kache yo, e mwen ki te achte yo. Ale, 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 ale. Ale, ale. Wè jodi a, ou sipoze fanm mwen. Kòman pou m fanm ou an? An? E sa w te di w te bezwen pale konsa avè m nan? Sa vle di ou pa konprann? Kòman? Tanpri souple, mete w deyò. Tanpri ou. Kisa? Mete m deyò? Antre nan chanm nan, ale mache. Cheri, sa k pase? Sa w gen w ap reflechi konsa? M gen kèk tan depi m ap swiv ou la wi. Ah cheri, ou konnen, nou la nan kay la, nou pa gen anyen pou nou manje, e ou pa nan travay nan moman an. M te jis ap panse pou m wè kòman m ka al brase lari a pou m wè si m pa jwenn yon ti travay. Cheri, sa w di konsa? Kòman ke ou pral brase lari a pou jwenn travay la? Wi cheri, men si m jwenn yon ti travay, l ap pi bon paske w konnen isit, fi jwenn travay pi rapid ke gason. Wi cheri, ou konnen ke sante w pa fin nòmal. Se mwen menm ki pou pran lari a pou m al gade m wè si m jwenn travay, oke? Paske se mwen menm ki gason kay la. Ou pa kab di sa cheri. Ou pa bezwen enkyete w oke, pa bezwen enkyete w. So okontrè, se nan lari an m pral la. M pral kot patnè m nan Jimmy pou m wè kote ke m ka jwenn yon ti travay. Tande cheri, pa bezwen enkyete w. An, ebyen oke cheri. Ou konnen ke mwen la pou sa, se gason kay la m ye oke. Dakò? Dakò cheri. Bon, ebyen la, m ap tou ale wi oke, m ap tou ale e pou m wè ke si m ta jwenn yon ti travay. Paske, bon, jodi a m ap fè tout jan m kapab pou m brase lari an pou m wè si m ta jwenn travay, dakò? Dakò. Epi konsa tou, pou n ka peye kòb nou dwe yo e achte tout bagay met nan kay la. Oke cheri? Ok, dakò. Dakò. Epi oke cheri, m ale wi. Dakò cheri. Dakò? Jezi. Fè l jwenn travay la non. Si l te jwenn ti travay la, li ta byen ede nou. M ap tann li la m wè ki nouvèl l ap vin avè l. Yo, sa w gen Ricardo m wè w vin la ou tris konsa menn? Yo, ah, yo, pwoblèm wi menn m genyen konsa papa. Ou konnen menn, m la chak jou m leve, m pa al travay, e m gen kay pou m peye, fò m pran swen madanm mwen, fò m met manje nan kay la, plis fanmi m ankò menn. Se sa k fè m tris konsa papa. Ah, Ricardo, sa vle di e pou sa ki pou fè figi w fennen konsa menn? Ah, kounya la menn, m oblije pran lari an la pou m wè si m ta brase lari an, m wè si m ta jwenn yon ti travay. Men sanzespwa wi menn. Bon, Jimmy, si w ta gon moun tou ki bezwen moun pou travay menn. M pa konnen si w pa gon moun ki bezwen moun pou travay menn. Monchè, jan w di sa a vre menn. M gon patwon m menn, ki bezwen moun wi menn. E vre Jimmy? Wi. Kòmsi on patwon ki bezwen moun pou travay? Wi, on patwon menn, misye bezwen moun pou travay. Ah monchè Jimmy, ou pa t janm di m anyen Jimmy. Ah monchè Jimmy, Jimmy. Kounya di m non menn, ki jan de travay patwon sa gen? Se byen lwen menn travay la ye. Patwon an rete nan vil la men travay la byen lwen menn. Travay la menn, on travay ti jèn menn, e on travay ki di. Men travay la pa nan vil la, jan ke m te di w la. E ou pral nan travay la, se chak 3 mwa w ap antre lakay ou baz. Men, kòmsi chak 3 mwa pou m vin lakay mwen? Wi baz, e chak 3 mwa ou vin nan kay ou. Men èske yo peye byen? Travay la peye byen baz. Men Jimmy, ou di m travay la chak 3 mwa. E madanm mwen menm, madanm mwen, ou konnen m pa ka kite madanm mwen nan kay la pou kont li. Kounye a lè ke chak 3 mwa pou m vini an, li p ap bon mwen. Ban m di w Kado. Paske w gen madanm menn, ou jwenn yon travay ou pral fè l menn. Anben Kado, lè w te la san travay la menn, kòman w fè pran swen madanm ou menn? An w prefere rete la veye madanm ou menn, epi kou fini w ap bat grangou, madanm ou ap bat grangou menn. Epi tou baz, ou wè, pou madanm ou ke w bay tèt ou pwoblèm nan baz. M ap jere sa pou ou menn, m ap ede w, m ap jere sa pou ou. Depi ke w pa la, m ap toujou voye je sou madanm ou pou ou monchè. Anhan, oke, oke, sa w di a pa manti vre non menn. M bliye si w te la antanke patnè m menn. Ah monchè, patnè w m ye menn. Yo, sa w di a pa manti vre non. Ah monchè. Si ke m pa al travay pou m pran swen madanm mwen, li p ap fè sans. Pito ke m ale chak 3 mwa m vini, m vini ak kòb, m peye kay, m fè tout bagay. M achte manje mete nan kay la. E gason ye menn, e gason ye menn. Bon, lavi a se konsa li ye. M panse ke, bon, antouka, Jimmy m ap prale, oke? M ap prale. Men se kilè w panse patwon an ka rele m konsa? Bon. Ah monchè Ricardo, yo, patwon an se mwen l ap tann mennen moun nan ba li menn. Yo, di m rele patwon an m di l ke m jwenn yon moun deja menn. E demen maten ou pral travay menn. Oke, oke. Enben oke Jimmy. Bon, kòm ou se patnè m ou tankou se frè m, m ap kite w a voye je sou madanm mwen pou mwen. Pa gen pwoblèm Ricardo. Toujou pase wè l, pase wè kòman l ye, konnen e fi li pa ka ret nan kay la pou kont li. Ou konprann? Enben toujou pase wè l pou mwen, ba l vizit yon fason, ou konnen. Kòmsi ou tankou se frè m. Yo, Ricardo, pa gen pwoblèm menn. Enben Jimmy, mèsi anpil pou enfòmasyon sa a wi baz. La si m pa t vin la, m t ap vrèman regrèt paske gade la a menn, ou fè m, an nou di ou fè m jwenn travay la, ou di konsa ke demen si se menm patwon an, depi ou di l patwon an konsa ke ou jwenn moun pou travay, demen si se menm m prale. Alèz, pa gen pwoblèm. But m gen anpil pwojè m bezwen reyalize tou. Enben pa gen pwoblèm non Jimmy, m ale wi la, m pral pale a madanm mwen. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Wi dakò menn. Ouff, bebe. Oh, ou pa chita la toujou? Wi, m chita la, m t ap tann ou. Ouff. Antouka cheri, m gen yon bòn nouvèl pou ou wi. Oh, di m non, sa k tonbe cheri? Bon, se pandan ke mwen vire konnen ke m te pran lari an pou m al chache travay. Bon. Epi mwen kwaze avèk zanmi m nan Jimmy, epi li tcheke yon travay pou mwen cheri. Oh, se vre cheri? Wi, mwen jwenn travay la bebe. Oh, m vrèman kontan sa paske m jan nou t ap viv la m pa t renmen l ditou. Tout bagay pral ka jere kounya. Kòb nou dwe yo, epi kay la ap peye chak mwa kounya. Se misye di yon bon ti travay li ye, ap peye byen. Wi cheri, so m te vrèman atriste tou cheri, byen ke m pa t montre w sa. Men lè w ap gade chak jou mwen leve m chita la, jou ap pase kay pou m peye, fòk nou manje, epi fò m fè madanm mwen bèl tou, mwen m pa ka, m pa jwenn travay, m te vrèman atriste wè kounya kè m kontan cheri paske m pral pran swen w kounya ok. Dakò cheri, m vrèman kontan sa. Wi bebe. Men cheri, gen yon ti pwoblèm wi cheri. Ki pwoblèm cheri? Bon, sa k vin pase, se ke patwon an rete bò isi a, se nan vil la l al rete. Travay la se nan lòt vil li ye. Sa vle di bebe, se chak 3 mwa m ap jwenn chans pou m vin lakay mwen. Oh, chak 3 mwa cheri? Wi cheri, fòk mwen oblije ale, paske mwen pa gen lòt chwa, paske nou vrèman bezwen kòb. Ebyen ok cheri, m konprann, si w pa gen lòt chwa, ebyen ok, men kilè w prale la? Bon, demen si Dye vle wi mwen prale, paske patwon an di li vrèman bezwen moun nan moman la, fòk mwen ale demen si Dye vle, demen maten mwen prale. Ebyen ok cheri, ebyen ann al prepare m ale valiz mwen. Wi, mwen prepare valiz mwen cheri. So, antouka, ann al non cheri, ann antre. Bon, cheri, bon, m ale wi la bebe. So w vrèman manke m cheri. E m vrèman atriste tou dèske m pral kite w nan kay la pou kont ou la. Men konnen cheri fòk m oblije ale. Fòk m al travay yon fason pou m ka jere bagay yo. Paske se sèl travay sa ke m jwenn. M panse ke pi douvan depi ke m jwenn lòt travay m ap kite l yon fason pou m ka pi pre w. Dakò cheri? Ebyen ok cheri. M pral mete w devan cheri. Ok. Zazou! Zazou! Oh, bonswa Jimmy. Kòman w ye? So, mwen trè byen wi Zazou. Kòman w ye? Anfòm wi gras a Dye men Ricardo pa la non, li gentan ale. M konnen Ricardo pa la, men gen kèk bagay li te di m, m vin kote w pou m pale ansanm avè w de yo. Ah, ebyen ok, mwen pase, mwen dakò. Ok. Wi Zazou, e pandan Ricardo prale a, li di m konsa, bon pou m byen di w Zazou, se mwen menm ki tcheke travay la pou Ricardo. Bon, avan Ricardo ale, li te di m konsa, e pou m toujou pase wè w la, epi pou m ka rann ou nenpòt sèvis ke w ta bezwen an. Wi, avan li t ale, li te pale avè m de sa wi. Ah ok, m byen kontan li te pale sa ansanm avè w. Kòm Ricardo pa la, e bon men se mare avè m non Zazou. E tankou Ricardo ki la. Men, kòman sa? M pa konprann non. De kisa w ap pale? Oh, men Zazou pa timoun piti non. Kot sa w pa ka konprann nan Zazou? M pa timoun piti. Sa w ap di m nan, m pa konprann sa w ap fè. Se zanmi Ricardo w ye. Tanpri silvouplè, pa ouvri pòt la mwen, pa ouvri pòt la mwen. Kòman pa ouvri pòt la? Sa w ap di konsa? M pa konprann ou. Tanpri silvouplè, vini, vini. Pa ouvri pòt la mwen. Oh. Wè jodi a, ou sipoze fanm mwen. Kòman pou m fanm ou an? An? E sa w te bezwen pale konsa avè m nan? Sèye, ou pa konprann? Kòman? Tanpri silvouplè, mete w deyò. Pa ouvri pòt la. Kisa mete m deyò? Antre nan chanm mwen, mache. Non, mezanmi, sa k ap pase m konsa? M ap plede vomi epi m pa wè règ mwen. Sa vle di m ansent? Mezanmi, sa m pral di Ricardo? Epi l ap vini jodi a. M pa t janm prete atansyon sou sa. O Jezi, sa m pral fè? Kòman m pral di l sa? Bebe. Chéri. Kòman ye chéri? Waw. Bebe, so franchman m pa t ka tann jou sa rive non pou m te vin la paske te tèlman sonje w cheri. M nan travay la se avè w m ap panse. Oh cheri, m byen kontan tou wi ke w vini. M pa t wè kilè pou jou sa te rive tou. Waw bebe, di m non sa w regle èske tout bagay kòrèk la but èske w manje tout sa cheri? M la, m Kòman travay la te ye pou ou menm cheri? Bon, ou konnen travay la, tout bagay nòmal wi. E travay la pa twò di non cheri, pa twò di. Bon, e yo peye m la tou, n a ka peye ti kòb nou dwe yo. Ou konprann? M pa konprann, m pa konprann ou menm non. Bon, m wè w vin, m vin la ou tou frèt. But ou pa ta anvi wè m? Non, e pa sa non. Se yon bagay m gen k ap boulvèse m wi. Yon bagay k ap boulvèse w? Men kisa l ye menm? Men ban m esplike w. Pale avè m. Bon, se apwopo de zanmi w lan, Jimmy. Wi, pale avè m cheri. Bon, ou te di m konsa ke lè w ale a, e li di m ou te di sa tou, ke pou l ka toujou pase wè m la, pou l ta toujou pran swen m. Wi, mwen te di l sa, mwen te di l ke pou l ka pran swen w nan, pou l ka pase wè w, e si ke w bezwen bagay, ou konnen ke se li ki patnè m, tankou e frè m li ye, yon fason pou l kapab ede w paske m pa la. Men. Wi, m te di sa, vrèman, m te di sa. Men nan fason w te di l la, e pa konsa l pran l. Men, kòman sa? Nan menm jou w ale a, li vini la, li vini di m sa. Men m panse, nan fason w te di l la, e konsa l te vini. Men. Pale avè m cheri. Li vyole m cheri. Kisa? Sa w di m la? Li vyole w? Jimmy wi k fè bagay sa? Wi. Non di m se yon blag, di m se pa vre, se yon blag w ap fè. Menm mwen m ta renmen pou l ta yon blag men li pa blag. E lè l fin vyole m nan mwen ansent pou li. Ou ansent pou li, pou Jimmy? Non. Ki jan de bagay w ap di m la machè? Ki bagay w ap di m la? Ou di m Jimmy vyole, Jimmy pa p fè yon bagay konsa, li pa vre. Oh, sa vle di cheri, ou panse m te ka bay yon manti sou zanmi w lan? Pa vin bay manti sa la sou Jimmy. M siman kwè ke se yon lòt nèg w pran ki ansent ou, ou pa bay Jimmy pot chay sa non, Jimmy pa p fè yon bagay konsa. M konprann ou, se zanmi w li ye, ou ka pa kwè sa, men se verite a li ye. Woy! Ou ka di m yon lòt moun fè bagay sa, men e pa Jimmy k ap fè bagay sa. Kounya, dat mwen byen avèk Jimmy, ou bezwen mete m nan divizyon ansanm avè l? Non machè, m p ap pran sa nan men w. Men poukisa m ta anvi mete w nan divizyon ansanm avè l la? Antouka Zazou, wè bagay ansent sa w sot di m la, li gentan fè tèt mwen ap eklate la. Li gentan fè tèt mwen ap eklate, gad mizè m ap pase, hein. M sot travay byen lwen m ka pran swen m ka okipe w. Kounya ke, w al gwòs pou yon lòt nèg, kounya w bay Jimmy pot chay, ou konn sa w fè la mwen? Ban m kay mwen tande, ban m kay mwen. Oh cheri, kòman m ba w kay la? Kote m prale? Zazou, m fin pale, m p ap pale plis la ankò. Zazou, pran ti pakèt ou, bay kay la mwen. Ban m kay mwen! Enben oke. Ou pa bezwen nan fè diskisyon, ou pa bezwen bay tèt pwoblèm, mwen prale. Men sèl sa m vle w konnen, ke m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Sa m di w la se verite l ye. Menm si m konnen Jimmy se zanmi w li ye depi byen lontan e w fè l konfyans, men pa bliye se yon zanmi l ye. Se pa ni frè w ni fanmi w. Menm si l te yon frè w yon fanmi w, li te ka toujou fè w sa. Men m prale m ap kite kay la. Jimmy pa janm fè yon bagay konsa, franchman. Franchman, ale, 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 ale. Sòti. Enben oke, m pral dèyè rad mwen. Ki rad ou pral dèyè a? Ki rad ou pral dèyè a? E an k achte yo, e mwen ki te achte yo. Ale, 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 ale. Ale, ale. Kyèt menn. Gade mizè m ap pase, m ap travay di pou m okipe Zazou menn. Kounya e sa l fè m? L al gwòs mwen lòt nèg la bay Jimmy ki chaje travay mete m. Men jounen jodi a m gen yon bann dèt m pral peye yo la a gras a Jimmy ki fè m jwenn yon ti travay. Kounya a ke li vin di m se Jimmy ki vyole l, Jimmy ki fè kadejak sou li. Èske sa Zazou ap di m yo se vre? Kèt, bagay sa m pa konn bagay sa. Oh! Men, m sonje m te met yon kamera anndan la. Oh! Ok. M pral gade nan kamera m wè tout sa k sot pase anndan chanm nan la pandan m pa t la. Ok? M tou fè sa pou mwen. La, pou m wè tout sa k te pase nan chanm nan pandan m pa t la. La, e la m pral bay tout verite yo. E pa sa Zazou ta di m yo se verite? Kè di kòman Jimmy vyole madanm mwen vre? Oh! Men. Kèt mesye. Kèt men! Jimmy fè m bagay sa men! Jan m fè Jimmy konfyans. M gad Jimmy tankou se frè men! Oh! Kèt men! So, m pa t ka, Bondye padone m, m pa t ka kwè Zazou vre, paske m pa kwè Jimmy t ap fè yon bagay konsa vre. Jimmy ale vyole, li vyole Zazou konsa. Bon, tout sa k rive yo se akoz de mwen. M pa t konn kiyès Jimmy te ye. Bon, te m gade m wè kote m wè Zazou. Te m gade m wè kote m wè Zazou. Kounye a Ricardo mete m deyò, m pa konn sa m pral fè. Oh Jezi, pale nan kè Ricardo pou l wè ke se zanmi l la k antre pa mwen k antre non Jezi. Paske si Ricardo kontinye konsa, sa m pral fè? Oh! Oh, mèsi Senyè. Men Zazou. Oh, tèt m ap chache l la. Mèsi Senyè. Antouka, m al pale avè l pou m mande l eskiz pou sa k te pase a. Zazou! Oh, Ricardo. Waw, mwen di Bondye mèsi dèske m wè w la. E pa dat m ap chache w la non. Oh, men poukisa w ap chache m Ricardo si w te mete m deyò? Zazou, so, mwen vrèman dezole pou sa k te pase an, dèske m mete w deyò. M te just an emosyon, oke. So, m te met yon kamera nan chanm nan, oke. Ou te gen kamera? Wi, mwen gen kamera anndan. Kounye a ke, lè m al verifye, mwen wè ke se Jimmy vrèman ki te fòse w li vyole vre Zazou. So, mwen vrèman dezole Zazou, m pa t dwe reyaji konsa. Men mwen vrèman kontan ke w wè ke mwen pa t ap ba w manti e ke ou dekouvri ke m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ann antre lakay la, e pou sa m vin dèyè w la. E vre? Wi Zazou, ann antre lakay la, paske ou te gentan manke m la. Ebyen ok. Yo, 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 Jimmy, yo, Jimmy. Yo, Jimmy, ki tenten w fè la menm? Kòman ki tenten m fè a, baz? Kòman ki tenten m fè a? M pa konprann ou. Wè men, yo te mèt di m se ou ki fè sa, m pa t ap kwè men, m pa janm ka kwè men. Kisa m fè? Kisa m fè ki mal, baz? Yo, pou jan m ye avè w men, nou se patnè m, tankou se frè m men. Epi w gen kè w fè m koule bagay sa men. Yo! Kisa m fè w, baz? Zye w chèch wi men. Jimmy se chèch wi men. Yo, kisa m fè w, baz? Kisa m fè w? Kisa m fè w? Yo, ou konnen sa w fè a trè byen men w ap mande m kisa w fè menn. Ou pa konn sa w fè a? Kisa m fè baz? Kisa m fè? Yo, kareman menn, m al nan yon travay. Se ou k tcheke travay la pou mwen ankò menn. Ou konnen ke chak 3 mwa mwen vini. Mwen di w konsa ke ou ka pase wè madanm mwen, mwen voye zye sou li menn. Kounye a kareman menn, pou w gen kè w al vyole madanm mwen menn. Kisa m vyole madanm ou? Zye w chèch wi menn. Bon e madanm ou ki fè yon derespektan avè m baz. Ok. Gad yo, yo, gad zye misye, yo, yo, mwen konn sa m ta fè w la wi menn. Ou konn poukisa m pa reyaji menn? E paske m pa t sipoze di w konsa ke voye zye sou madanm mwen. Epi tout sa se akoz de mwen tou. Paske, yo, yo, m pa t dwe al avè yon moun tankou w menn. Ou pa di m konsa ke fè kòmsi se ou ki la. M fè kòmsi se ou ki la menn, m pran swen madanm ou menn. Gad zye misye. M bay madanm ou sèvis pou ou menn. Antouka, ou pa moun menn. Ou wè apati de jodi an, bliye m menn. M pa konsidere w kòm zanmi ankò menn. Pou mwen menn ou pa egziste baz. Mwen avè w se fini ande menn. Ou pa moun menn. Wè apati de jodi an mwen avè w se fini menn. Se fini. Bon m kite la pou baz. Pou jan m te fè Jimmy konfyans, m te konsidere l tankou e frè m. Pou jounen jodi an e sa l fè m? Kounye a, li arive vyole Zazou. Tout sa se akoz de mwen. Si m pa ta fè vye zanmi sa yo pou Jimmy an, jounen jodi an, sa pa t ap rive Zazou. Videyo sa gen yon bèl leson. Pa bliye pataje videyo sa. Kite yon kòmantè pou di nou kisa w te panse. Nou te vrèman kontan pou ti videyo sa pou ou. Se te Ricardo Boy. N ap rejwenn ankò pou yon lòt videyo.